Se de vye rèv m ap fè la menm. Oh! Se nan tout lè sa? Ah, fò m al, fò m al, fò m al, fò m al, fò m al bay bèf yo dlo. Avèk cheval yo, fò m al chanje yo e fò m al bay boule a dlo. Men talè, avan m al bay bagay yo dlo. Mwen wè k ap pase la kan m pa ta chanje. M ap redi di, m leve bonè, m antre ta, m gon ti nèg lakay la, l pa vle al lekòl. E manman l tou, tout sa l di manman l, manman l aksepte l avè l. Lè m fon pati dèyè l pou m ba l on frèt, manman l kouri dèyè m. Non. Fò Faina ban m esplikasyon. Faina! Faina wi! Dat m ap rele la, kote w ye la? Ebyen m anba pye bwa. M pa ka konprann. M pa ka pran di. Yon bagay konsa ap pase lakay mwen. M pa konnen. Vin lage deyò la non. Avan tou, kot ti jennonm yo bay pou Dye la? L ap jwe ansanm avèk pitit vwazin nan dèyè a. L ap jwe ansanm avèk pitit vwazin nan. L ap jwe a pitit vwazin nan. Epi kisa pou l fè? Pou l chita la? Li pa ka jwe avèk lòt timoun? Dayè ou konnen ti nèg ou a se yon brigan l ye. Lòt jou m ap pale avè l la, se pye l l ap frape sou mwen. Ou gen yon jan tou pou pale avèk timoun nan. Si w ap pale avèk li lèd mezanmi, kòman w te vle pou l te reyaji? Oh! An e la lajan m yo ap pase a son si m ap depanse pou yon timoun fò m gon jan pou m pale avè l tou. Fò w ka pale avè l byen. Epi tou lòt jou, pandan m anndan an, Jay sot lekòl, m pa konnen se lage lekòl la te gentan lage. M ta yo di pou l retire inifòm pou l chita lakay. Sa l te di m. Ebyen si l pa, oh gade koze, si l pa vle yo fòm tèt matmwazèl la, li te sipoze chita devan nan pou l ap gade l nan je, gade koze, timoun nan te sipoze jwe avèk lòt timoun, epi tou si l pa renmen tèt matmwazèl la, li te sipoze vin lakay li. Hein! Si l pa vle wè fòm tèt matmwazèl la pou l vin lakay li. Matmwazèl sa chak jou Jay ap di m sa. Li toujou pote m plent pou matmwazèl sa. Li toujou gon gwo bout bwa pou l ap bay Jay kou. Gade koze pitit mwen an e pa nan vant mwen li te soti m pa renmen l. Li sipoze kale l pase nèg wa e brigan li ye. Koman pou l kale l la? E mwen k pou kale pitit mwen. M pa bay moun leve men sou pitit mwen. Pa fè m sa. Adje, gad kote l al jwenn. Mayna! Lè m ap leve nan katrè di maten. Ebyen sa k te pou fè yo? M gon 50 goud, m kite l sou tab la. M al nan jaden an san anyen, san bon dlo. Lòt jou la, m sot tonbe. M pa jwenn moun ki pou leve m. Se tann m tann lè tèt mwen kòmanse bay, m leve. Pou m toujou ret nan jaden an, pou m redi. Pou Jay wi. Kounye a w ap di si l pa renmen tèt matmwazèl la pou l vin lakay. Ou tande sa w di a? E menm jan tou si timoun nan pa alèz lekòl la, li dwe sipoze vin lakay li. Si l pa alèz. Wi. Ou tande sa w di? Taïna! Menm jan si l pa alèz lekòl la, si l pa vle wè fòm tèt matmwazèl la, si l pa ka etidye ankò, se tou nòmal pou l poze. Dayè se pa ti bèt m gen, se timoun m gen. M wè w pran Jay tankou e ti prens. Mwen m renmen l. Ou kòmanse fè Jay ap derespekte m. Sèlman, sèlman, sèlman Vaïna, m p ap di anyen. Pou sa w te rele m? Wi e pou sa m te rele w. Deplase devan m nan. Al fè travay mwen chita bay pit la pwoblèm. Kite pit la refè pou mwen tanpri. Lè sa pase mal. Kite m pou kò m. Gade mwen menm k ap redi di mesye pou yon ti jenn bway. Vayna soti l pran ti pit la tankou e pwens. Lòt jou la l manke bat mwen. M ap pale avè l, li frape pye sou mwen. Antouka. Lè sa pase mal ou ka pran. Ay bay ti bèf an yo dlo nèt. Ay. Epi, m ap vini tande. Kote w jwenn sa cheri? Atè a? Baby m pa vle w ranmase bagay atè. Ou konprann? M pa vle w ranmase bagay atè paske sa gen danje ladan. Toutfwa se pa mwen menm k achte yon jwèt ba ou, mwen pa vle w itilize l. Paske yon lòt timoun ka vin reklame l nan men w, piske e pa mwen ki achte l ba ou, yo ka bat ou pou li, yo al goumen avè w, yo ka menm pete zye w pou li. Se rezon sa ki fè m pa vle w ranmase bagay atè. Ou konprann? Lè m pale avè w, m swete w tande wi. E w pa reponn mwen? Ou pa dakò a sa m di a? M ap pran l nan men w lè yon lòt timoun mande l, mwen menm pou m ba li l. Paske m pa vle w tankou ti pitit vwazin nan la, jan m wè, non cheri pa fè sa. M pa vle w tankou ti pitit vwazin nan. Vwazin sa mwen vrèman pa renmen jan l ap leve ti pitit sa. Paske vwazin nan gen pou l regrèt demen jan l ap trete timoun sa. Li sitirèz. Tankou mwen menm ki gen yon pwòp ti pitit konsa, pou m ap fè sitirè pou li. Timoun nan pa vle al lekòl, timoun nan fè sa l vle, li pa respekte pyès granmoun, e menm papa l li fè l pa respekte. M pa vle w konsa tande cheri. Ou sipoze rete lekòl pou yon bagay demen, respekte tout pwofesè kòm elèv. M ap pale avè w cheri se mwen pou w gade. Tande! Se sa m swete pou ou demen si Dye ve ou ka yon doktè, ou ka yon enjenyè, ou ka tout sa yon moun dwe ye nan sosyete a. Ou grangou papi? Ou grangou? Se sak fè wap baye? E ok cheri, m pral chache yon bagay pou ou. Oh! Ya ti gason Vaina a? Ya avè w m ap pale? Menm manman n pa konn kote l ale la. Mesye, avè l m ap pale, li pa vle pale. Gad ton kijan on granmoun soumoun. Oh! Fè wout la! Poukisa w zado leve zago sou pitit mwen an? Gad koze, pa fè m bagay konsa. Men ou menm ou te ka pran bwa tou. Pa fè m bagay konsa, lò pitit mwen. Konsa, nou pa edike timoun. Pa fè m bagay sa. Oh! Gad yon madanm. Pou kite yon timoun, pou kite yon timoun nan pou ap leve zago ba l kou. Pa fè m bagay konsa tande, wè pitit mwen, wè pitit mwen. Alò menm papa l m pa ba l dwa pou l leve men l sou li. Epi ou menm m pa konn kote w soti gad pye blanch yo pou ap leve men sou pitit mwen. Pa fè m bagay konsa ankò tande. Soumoun, wè ou soumoun anpil wi. Ap vin di konsa m pa fè edikasyon pou ou pi byen edike pase l. M pa kwè menm yon ti malis ou te chire nan vi w. Anba granmoun de nos jours se frekan yo ye. An pou m te bon granmoun se pou m te lage l ba ou pou te fin manje l ban mwen. Bon e sitirè ou ye? Sitirè m ye? M sitirè menm paske jan w lage paw yo pou ap bay kochon manje pou moun nan pou te ka jwenn son de bya se konsa pou m te lage pa m nan tou. Pa fè m bagay konsa. Mesye oh! Ou wè m pral avè l lakay la, m pral bay manyen. Depi pitit mwen ta gon bagay. Eyy Jezi! Ou wè kòman m ta chire w. Ebyen antouka, m ale tande. Antouka, m ale. Mwen pase pou mwen. Al lakay ou, al lakay ou. Menm kiyès ladan yo k ba w kou a? Kisa w ba l kou a? M pa t ba l kou non. Ou pa ba l kou epi l ap touye w. Kisa w ba l kou a m mande w? Oh, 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 sa k gen nan lakou m nan la? Sa k gen nan lakou m nan la? Oh, pou l di w li pa ba l kou, gad yon koze. Li di w li pa ba l kou, lè w fin Ey, madan poze w. Madan poze w. Li di w li pa ba l kou. Si w fini poze m p ap pèse, m p ap pè pran la mwen non. Cheri, se ou k met fi a laden. Se ou k lage m. Ey, madan poze w. Gad w anlè konsa. Se mwen menm k ap manje nou isi a. E mwen menm menm k ap manje nou isi a. M ap manje l tou. M ap tounen poul. Cheri. E vre? Lage ti a ladan l pou l vin bat pitit mwen la. Se papa l pou l bat paske se ou k lage ti a vadra nan lari a. Mwen mande edikasyon bay pitit ou a. Pase m devan pòt ou. kadra l la pou vin bat pitit mwen nan lakou a. Devan pòt li a w ap vin bat li a? E devan pòt li a? Oh, afè Gaby, konpè, kòman w ye la? Nou la, nou la, nou la. Ah, ou konnen, nèg ap lite. Sa w gen mwa pale pou kò w. Ah, monchè. Konpè Gaby, ti gason lan m wè la bò kannal la la, m ap pale avè l. Ya de wòch li pa tire non. Ki dwa ti gason m nan pou l fè w kout wòch sa yo? Men poukisa? Bon Gaby, pase m ap pase. M wè ti gason lan bò kannal la. M di sa l ap fè la? Ya de wòch li pa tire. Li di m gad on soumoun. Oh! Ti gason m nan k di w gad on soumoun wi? Wi. Seye, adje. Epi ankò, m kouri dèyè l, l al jwenn manman l. Manman, ya de dega manman pa manke m. Monchè pè Jòkma, eskize m pou konpòtman m e mesye dam yo. Ou konnen, e granmoun. Li pa konn kisa, li panse se ou menm k ap kouri dèyè timoun nan, ti jenn bway la. Ou konnen ti jenn bway la tou, s on nèg ki bay va e vyen. Li panse se ou menm k ap kouri dèyè ti jenn bway la. Monchè Jòkma, w a eskize m kòm pou respè ou gen pou mwen e pou respè m gen pou ou. W a padone timoun yo. Pa panse l mal. Pa gen pwoblèm non Gaby. Pa gen pwoblèm sa, ou konnen. Enben, antouka, kote w ta pral la? Ou genlè ta pral anba a? Wi, devan m ta prale la. Men, ale non, n a gentan prale. Pa gen pwoblèm non. Sot bay ti bèf an m yo dlo mwen, dlo la. Pa gen pwoblèm, n ap wè ankò. Enben, oke, pè. Pa gen pwoblèm. A kisa misye ap jwe la? Ban m, ban m sa. M konn tou bezwen w deja. Sa gen la l ap kriye konsa? Sa gen w ap kriye konsa? Sa gen, bon sa pitit la fè w la? On bagay m pran nan men l ki pa bon pou li. Kisa w pran nan men l la? On bagay m pran nan men l ki pa bon pou li. Sa l pran nan men w la? Nèg la se timoun, l ap jwe a kouto. L ap jwe a kouto. Sa timoun nan gen l pa ka jwe a kouto a? Li pa ka jwe a kouto, bon li pa bon pou li. Pase pou mwen m tande timoun nan pa ka jwe a kouto. Fayna. Leve pitit. M tande timoun nan pa ka jwe a kouto. Sa l te ye li pa ka jwe a kouto a? Kounya, pou m pran yon bagay nan men Jay, m mete l anndan. Kite pitit la jwe kouto. Ou pa vle wè timoun alèz ou menm. Vle m pa vle wè. Ki pwoblèm sa m gen avè w? Vle m pa vle wè. Ou pa vle wè timoun alèz non. Kite timoun nan pou l jwe pou mwen tanpri souple. Sèlman Vayna! Fè timoun nan kriye. M te di w li deja. M te di w li deja, si w pa t konprann li, m pral fè w konprann li. Kisa l ye la? Byen an pou mwen, mal la pou ou. Gad mache. Eh, ou pa vle wè timoun alèz. M pa vle wè l menm. Se vle m pa vle wè l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tande pitit pa kriye tande cheri, manmi renmen w anpil tande baby. Dakò m la.